M ap salye tout moun ki branche Ti Koze sou sante gwosès. Se toujou yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi a, m vin pote kèlke siy k ap fè w santi ke bebe w lan dezidrate. Antanke manman oubyen fiti manman, li enpòtan pou konnen siy sa yo k ap fè w santi ke bebe dezidrate. Pa bliye like, pataje, kòmante. Si w poko abòne avèk nou, abòne avèk chèn YouTube sa. Se premye videyo nou pou ane an, m ap swete w sante. Depi w gen sante, w ap pran swen bebe w pi byen, e anplis tou, tout bon bagay pozitif yo ap mache dèyè w. Pandan ane sa, m ap mande w sipòte chanèl YouTube sa, toujou ankouraje nou, e konsa travay lan ap kontinye toujou. Bebe yo souvan dezidrate lè ke yo gen fyèv oubyen tou yo gen vomisman oubyen tou yo gen dyare. Èske w konnen ke dezidratasyon konn touye bebe? Se nan optik sa, li vrèman enpòtan pou n konnen siy ki pwouve ke yon bebe dezidrate. Yon timoun ki dezidrate, n ap remake ke anba zye l fon, n ap wè anba zye l sène, sa vle di anba zye l tou nwa. Yon ti bebe ki dezidrate, n ap remake ke li pa ka kenbe kò l, kò l mòl. Yon timoun tou ki dezidrate, fontanèl li, n ap wè ke fontanèl li, lè n eseye manyen l, n ap wè fontanèl la vrèman mou. Yon timoun tou ki dezidrate, lè ke n ap eseye, anfèt, pichkannen timoun nan, n ap remake ke pli fèt nan po timoun nan. E pli sa tou, li pran yon bon nonb de tan pou ke po an vini nòmal. Yon timoun tou ki dezidrate, n ap remake pandan tout jounen an, li pa pipi. E anplis tou, lè ke l ap kriye, n ap remake ke dlo pa sòti nan zye timoun sa. Yon bebe ki dezidrate tou, nou kapab remake nou wè bouch timoun nan avèk lang ni sèch anpil. Timoun sa pa gen salivasyon ditou. Si ke nou ta remake siy sa yo kay bebe an, si dezidratasyon koze swa pa fyèv ke bebe an genyen, oubyen vomisman ke l te genyen, oubyen tou dyare ke l te genyen, nou sipoze, si l te genyen dyare oubyen vomisman, fè sewòm oral pou bebe an anvan ke nou al lopital avè l. Apre sa, kouri lopital avèk timoun nan. Paske, menm jan m te di nan kòmansman videyo an, dezidratasyon an kapab touye bebe an. Si bebe an gentan kapab bwè dlo, li enpòtan pou n fè sewòm oral, men si ke li poko ka bwè dlo, nou kapab alète bebe an. Se videyo sa ke m te pote pou nou jodi an. M espere ke n ap renmen videyo an. Pa bliye like, pataje, kòmante. Pataje videyo sa avèk yon moun ou konnen ki gen pitit, oubyen yon fiti manman, oubyen yon papa tou. Bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo.